Bonjou, bonswa, zanmi entènot k ap branche emisyon Sa w pa t konnen avèk Luther Redford aka le citoyen du royaume céleste. Jodi a nou vini la pou nou vin ba ou kèlke enfòmasyon konsènan kèlke bagay ou dwe konnen. Kòm nou toujou repete sa, pèp la l ap peri paske l pa gen konesans. Nan sans sa, nou pral eksplike w kèlke prekosyon ou dwe pran. Èske w te konnen lè w rive kay yon moun, li di w tiye bèt sa pou mwen, ou pa sipoze tiye l? W ap di l non. Moun nan gen dwa di w m pè, tiye bèt sa pou mwen. Pa janm fè sa, tiye bèt kay moun. Kèlkeswa kay moun w ale a, otomatikman li di w tiye bèt sa pou li, pa janm fè l, sa gen anpil danje ladan l. Dezyèm bagay ou pa sipoze fè, ou pa gen dwa wè yon bagay si yon moun pa wè l pou di entèl gade m wè tèl bagay. Sa li gen yon pakèt konsekans sou li. Se sa k fè gen anpil moun ki konn wè yon bagay nan lannuit, nan demen maten, moun nan konn vin di, èske w te wè m yèswa? Ou sipoze di non, paske gen yon pwovèb ki di, je wè, bouch pe. Menm si w te chita avèk yon moun, ou wè yon bagay ki pase, ou pa sipoze di entèl gade tèl bagay. Sa li gen yon pakèt danje ladan l. Twazyèm konsèy ke m ap ba w, gen anpil moun depi yo tande dans, yo tèlman visye, yo tèlman renmen bwè kleren, depi yo tande bèf ap touye, kabrit ap touye, kochon ap touye, yo pa bezwen konnen yo pral nan dans sa. Jounen jodi an mwen vin la pou m di w, depi w pa envite nan yon dans, pa ale, paske gen anpil danje nan sa. Gen dans ou ka ale, se dènye kote w ale, ou pa tounen lakay ou. E gen dans otomatikman ou pa t envite, gen de kote w al chita ki te deja pwograme. Gen dans depi w pa t envite, gen de bwason ke w ap bwè ki tou kòmande. C'est la raison pour laquelle si w prale nan yon andwa konsa, li ta toujou mye pou yo ta envite w. Dans le cas contraire, w al poukò w, ou ekspoze avèk bokou de danje. Katriyèm konsèy ke nou kapab ba ou, k ap bon pou ou, gen anpil moun ki toujou ap pran pòz yo se brav gason. Yo rive nan yon kafou la, yo wè yon maji, epi y al pase sou maji a. Mezanmi, evite fè sa. Paske, kafou a li pou tout moun. Ou pa annafè a pèsòn. Kafou a laj, ou wè yon maji, menm si w te gen sou ou, menm si w te kretyen, ou te pastè, paske gen anpil levanjil, yo tèlman panse ke yo twòp pou tè, yo just wè yon krich nan yon kafou la, yo parèt yo choute l. Men non! Kite chak moun fè afè pa yo. Kite chak moun dirije yo nan sans pa yo. Gen bagay ki pa pou ou. E gen moun tou, li toujou ap pran pòz li tèlman konnen, li wè yon maji nan yon kafou, li wè lajan nan yon kafou, li just parèt nan kafou a, li ranmase tout lajan. M ap di w sa, si w fè sa, ou poko mouri, pa kontinye nan pratik sa. Senkyèm bagay nou pote pou ou, pa janm bwè nan boutèy a de ak moun ke w pa konnen. Paske nan bwè ak de nan boutèy gen anpil danje. Sizyèm konsèy ke n ap pote pou ou, menm si moun sa ta zanmi w, toujou evite pratik sa. Paske gen moun nan k ap bwè nan yon boutèy, boutèy sa li tou gen regleman l. Otomatikman ou menm ou pa t konn regleman boutèy sa, ou al bwè ladan l, gen anpil danje ki kapab rive w. Sa fòk ou evite l. Setyèm konsèy nou pote pou ou, pa janm kite minwi pran w nan dans kay moun. Yon pakèt moun, gon seri de dans k ap fèt, moun nan s on plèzi pou l ale bwè kleren manje jiskaske l sou. Jiskaprezan se Bondye k ap gade w. Otomatikman w al nan yon dans, li fè minwi, ou sipoze avan menm minwi ou sipoze al lakay ou. Paske gen de dans ke w ale, otomatikman ou kite minwi pran w, m p ap ba w manti, bagay la pral chanje. E lè bagay la chanje, si w pa gason, ou ka tou la. Uityèm konsèy ke mwen pote pou ou, pèsonèlman, menm si w ta yon òm mistik, menm si ou ta gen yon dimansyon espirityèl, pa janm eseye itilize mo pouvwa pou jwèt. Pa janm eseye degaje enèji espirityèl pou jwèt. Paske gen yon pakèt moun ki gen yon seri de astis nan men yo pou fè moun wè yo kapab rete yo fè yon bagay. Pou fè moun wè yo kapab rete yo lage yon mo. Ou wè yon bann chanprèl nan lari, bann nan pa sou bò w. Ou pa sipoze sou bò bann nan. Ebyen gen moun nan, pandan ke l annik tande yon bann chanprèl kote l ye a, li te gentan lage yon mo pou l te bloke. Non, chak moun ap okipe afè yo. Depi moun nan pa vin sou wout ou, ou pa sipoze kontrarye l. Paske Dieu a dit, Mwen fè solèy pou prezide le jour, Dieu a fait la lune et les étoiles pour présider à la nuit. Donk, nan nwit lan, gen yon antite k ap jere l. Lè w dòmi, gen yon lòt zye ki ouvè. Pandan ou nan kabann ou, ou tande yon bagay ap pase nan lari. Se pa ou l vin chèche, se pa pitit ou l vin chèche, ou pa sipoze okipe l. Paske sa ou genyen an, ou pa genyen yon mo pouvwa pou fè abi avè l. Men w gon mo de pouvwa lè w an danje pou w kapab pèsonèlman defann ou. Nevyèm konsèy ke nou gen pou ou, lè yo envite w nan antèman ou kondwi mò a w al nan simityè, pa janm kanpe devan bouch kav la, gen anpil danje nan sa. E ankò n ap di w, si w pa fanmi mò a, ou pa bezwen al gade vizaj mò a, paske sa li gen yon pakèt repèkisyon ladan l. Si fanmi an envite w, ou pwòch avèk fanmi an, oke. Men w al nan antèman kèlkonk kan, ou pa sipoze al gade figi mò a, paske gon pakèt bagay ki kapab fèt ke w kapab peye konsekans la trè chè. Dizyèm konsèy ke n ap ba ou, yon pakèt moun ki toujou gen tandans kraze bann rara. Pa janm eseye kraze bann rara, kèlkeswa kou w ta gen nan men w, kèlkeswa pouvwa w ta gen nan men w. Paske rara yo le pli souvan yo pa sòti senp. Lè rara yo sòti, yo sòti avèk yon kondisyon, yo sòti avèk sa yo rele w règleman. Ou menm, otomatikman, ou gon mo pouvwa nan men w, ou di mwens ou gon astis, ou gon kou nan men w, pa janm al eseye al kraze yon bann rara. Paske ou ka kraze yon bann rara, pandansetan ou regrèt pou tout lavi w. Onzyèm e dènyè konsèy ke n ap ba ou, pa janm al eseye itilize yon resèt san w pa konnen egzakteman efikasite a, ou di mwens san ou pa konnen sa ki rele w chòk an retou. Paske gen de rityèl ou wè nan yon liv, gen de resèt yon moun just di w, ou menm ou just al itilize l san ke w pa mande konsèy, san w pa teni kont ki efè segondè ke l kapab fè. Douzyèm konsèy ke n ap ba ou, pa janm al eseye fè diskisyon mistik avèk yon seri de moun. Paske gen moun w al fè diskisyon mistik avè l, pandansetan moun sa li tèlman konnen, ou menm w al moute grad ou sou moun sa, w al ouvè kò w sou moun sa, moun sa kapab deranje w pou lavi. Car ce proverbe là si bien dit que le sage écoute. Li t ap pli enpòtan lè w rive yon kote, olye pou w pale, tann yo ba w lapawòl. Tan pou w kanpe, tann yo di w kanpe, lè sa a y ap apresye w. Alò nan sans sa, ou menm zanmi m ki t ap gade emisyon sa san w pa t konnen, n ap mande w pou ke w kapab toujou rete branche. Ou menm si w potko abòne, moute kounye a sou YouTube, tape Lakay Prodz ou Anpèchman Mass Prodz, peze bouton notifikasyon an, kite kòmantè pou nou, pataje epi ba nou yon like. An nou rete an kontak pou nou kapab jwenn yon lòt emisyon k ap menm jan ankò. One love!